Ambassade Amerikeyan komunike ansama gang yo. Si tou nan sa ki ge awen ansama vek kesyon sekurite yo. Vite lom kap tire la, yo tok, ko... alo vite! Nan, ou ka toujou tire? Sa pa gani, mwen tire tire, sekurite ambassade la. Pa, pa tire la nou? Mwen tire de, men. sa va, thank you so much. Kesyon fondamental ka posey, Eske les Ameriken douwe les Haitien sekurite? Ou asak ap pase la nan peyi d'Haiti? Mwen men mwen mde dzou, nan kafou nou rive ya, menou, men, men nou, men mi ya. Soa nou aksept ekraze figi nou, ou bien nou retoune fe bak, epi trou ki deye ya, Nou tombe la dan. Ge zami ki di, les Amerike patap di sa se karma, me atensyon, moun kapmouri nan peyi da iti yo, eske se Amerike kapmouri nou? E an pil fwa, le an tan de Amerike fwere pie l nou bagay, swa nou ge, ou bi el pren pozisyon, pwemye bagay pou mette nan tetou, Se par se ke, me chèr kompatriot, eterelle li di, a, ah, la, ge bon ti bagay mwen kapab jwen. Kle, se zafel, lap jere. Se eterelle, lap chèche. Se lajol, lap bouske. Kèsyon trafik zamak bal nan peyi da iti, sa gampil lajol. Se normal pouè, les Amerike kampe. Men, zafè sekurite nan peyi d'Haïti, sa se pa responsabilitel. Sa se responsabilite dirijan Haïtien. Li padouè Haïtien sekurite. E anpil fwa, men chè ou kompatriot, fòk ou komprèn, rezo ki fè moun yo fache, moun yo diket, a, ganyo se pou les Amerikè. Men, atensyon, se pou l'mon trotou, question sécurité n'a pas là. Cap-Mouri, ça n'a pas gardé. Ce n'est pas Américain, Cap-Mouri. Ce n'est pas Dominique, Cap-Mouri. Ce n'est pas Haïtien Cap-Mouri. Ça n'a pas gardé. Ça a ensemble avec les Haïtiens pour dégager, mettre la sécurité la qu'on Et a là avez l'autre chose est supposée, comprendre. comprendre Les ambassade, qui comme ça, oui, ils négocié avec les E mè chè an kompatriyot, negosyasyon sa yo fè, se pou ki sa? Se pou kesyon sekurite yo, nou d'akon? Tan zan tan yo pale ansam avèk mè sye yo, pou kesyon sekurite yo, pou sekurize ambasad la. Mèm si ou tan de tout moun taba ap deplase, mèm si ou tan de kout bal ap chante, mèm si ou tan de kout bal ap chante, Combien de fois qu'on entendait au fond, le coup de balle sous l'ambassade américaine? Jamais. Et non seulement ça tout, les haïtien haïtiens comprennent bien ça, ma expliqué là, là. Les Américains disent, ils mettent 2 millions de dollars sous tête de l'homme. 2 millions de dollars, ça, ils mettait sous tête vite homme. Vite homme ou, de l'homme. Vite l'homme pas loin. À quelques kilomètres de l'ambassade américaine. Ça ne fait pas, pren vite l'homme. Non, vite l'homme pas ou menace pour yon. <laughs> vite l'homme pas ou menace pour yo. C'est pour ou vite l'homme son menace. C'est ou l'ap touye, sa ici l'ap Est-ce que c'est américain l'ap Non, l'ap touye, Amerike. Sa ici l'ap ici Eh Mais c'est avec dirigeant haïtien pour ou p'yon dégage yon, yon vite l'homme. Mem si l mette 2 milyon dola sou tèt li. Me sak pi etere san nan dosye yo. Se la jounaliste la pose kèsyon men, si les Amerikè ap negosye ansam avèk le gang pou kèsyon protèksyon yo, eske l etat a isye pata supposè negosye ansam avèk le gang pou jwen la pè? Li di non. <laughs> Ils non, ils pas supposé négocier. L'État haïtien, les dirigeants haïtiens, non, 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 non. Ils pas supposé négocier. Et tandis que ambassade lui-même l'a négocié ensemble avec la gang pour question de sécurité. Pour ne pas tirer dans l'espace. Pour gagner au camp loin, Ok C'est bien aimé. dans la déclaration ça, ou supposé comprendre An ba sa de a tou di ou tou, neg ki nan tet leta se gang yo e, gang a gang pa ka diskite, se kout zam ki pou mare. Me go lot bagay pou kompran. Mwen la mdi nou, Ameriken pa do e nou, blan pa do e nou, se nou pou degaje nou met sekurite la kay nou. Koman fe chak sa nou fe nap di, blan pa vle, blan pa vle, blan pa vle, etan diske blan li menm nap fe sal vle. Manti, se paske nou pa onet, se paske nan tet peyi ya, se dirijan gang nou geye, pa gen problem lo sitwayen haisyen dim, pa den negosyasyon ansama gang, pa gen problem, ba se gang yo fe. Me kounya la, gade ki model dirijan ou gen an te peyi ou la, eske yo se moun serye, eske yo se gang. Ba se ouwe jounen jodi ya, nou rive nou kafu gon miwa ki anfas nou pe paisyen. Miwa se ki sa, li di sak pa peche ya, fe premye koutouche la. Gardez tête ou n'amiwa miwa dit est-ce qu'on pas coupable dans cette situation Comprenez pa bien. Pas de négociations ensemble avec les gangs. C'est bien. Pas de négociations, gangs ont tout gang gangs kidnappé, gangs ont mis tout le Mais quand y a là, voyez-le, gardez notre tête pays. Qui est-ce qu'il a dans Eske son moun onet ki kapap dra son ekzamp sou gang? E si moun ki te nan tet peyi ou la yo te onet, gang nan patap genye komportement sa. E ambasade adzou, pa de negosyasyon ansam avek gang, gang a gang bak ap negosye, se kwa l'histoire? Nan tet peyi ou la se gang ki la de? Sak fe lka di sa se paske lkone, majorite nek ki nan gouvenman jounen jodi ya, ki nan konsey presidansyel, Ils fait partie des gangs pour arriver à côté yo y ce gang. Yo yo moun genye de ces gangs. Ils ont sanctionné un paquet de gens qui ont des partis politiques. C'est vrai qu'ils ont retiré le Mais c'est eux-mêmes qui montaient conseil présidentiel, les pays Ils ont ces Et rappelez-vous, 7 juillet 2021, ils ont assassiné le président. Aïe, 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 mon Dieu. Les causés sont beaucoup négociation ensemble avec les gangs. Pas de problème, c'est très bien. Mais qui est ce qui a Qui est ce qui a Ou même citoyen, ou même mon honnête, ou dit, on si pas dans négociation. Foucault dit, on pas dans négociation. Il y a qui a dit, on pas dans négociation. Mais voyez, je regarde qui est dans ce pays. Si ce n'est pas des gens qui gagnent des dossiers de corruption sous eux, of course. E sa page lontan, twa konseye prezidentiyel, nou yo fe skandal, nan kesyon korripsyon pe pa isen. Si kat 20.000 dola yo, kesyon 100.000 yon gouda pale, le ULCC yon estitisyon konsafi mette rapol de yo, negyo si yon rezolisyon yo, yo rete ret nan konseye prezidentiyel yo. Me chan kompatriyot, ou ka pa kompren nou ki sopren? E kou nyan la, pa gen no, negosyasyon ansama vek gang, pa don. E, ki eska bo sekirit anko la polis nasyonal? Ki eska bay la polis nasyonal fomasyon anko? Le Etats-Unis d'Amerik. Ki es ka bay la polis materyel pou kwa se le ganga ko les Etats-Unis? Oui, se li ka bay. Ki es ki toujou apote ti ed, ti manje, ti bot, ti dis, ti dat pou la polis? Ambassade Ameriken. Ouay? Foske ni ade baken an peyi da iti. Ki es ki bay yo e materyel, prepare baz? en general pou m di, kè s ki, ki responsable logistik pou fos multinasyonal la ankor les Etats-Unis d'Amérique? Pa vre? E pi li mèm la p'negose avèk gang yo pou l'apel? Ou wè la sekurite dan tout sa? Ay, ay, ay. Pa pa y se souke kono, baka yo klede vans yo. Moun ki nan no tèt peyi ou yo, yo pa onet. Yo se devole. Moun souadizan ki djou lap kompere depi 1900 jamen. Lap bayi polisye ou formasyon. Lap chèche materyel. Tan zantan lap augmente kapasite la. Poul fè ki sa pou kreze le gang. Li mèm lat negosya gang nan pou sekirite pal. <tos> <tos> a la kote ge koze pa pase nan peyi da iti. Bonjour Marcus. Le koze son boku. Bonjou Fouko, bonjou a tout moun kap suive live lan maten ya. E mwa e e ou tap eh, mm -hmm. e frap e tres seryousman ap dap tande. E mwa ou touche maligne nan. E mwen jen avèk ou mwen mwen etone tande ki ambasade amerikyan. E avouè ki li kon tabli de kontak avèk de chef de gang. De tan zan tan. De tan zan tan. Exact. Pou de servis e nan avantaj certainman ambasade la. Sekirite. Son kesyon d'interè. Se l'etabli kontakè son kesyon d'interè. Alez. Men sa ki yon ti jantire atensyon mtou. Se fason ambasade Amerikyan di la. Alez. Poutan son diplomat. Se kom si ryen ete. Fason Foucault pou lte fen senti sa, san l pa di sa. Daryo se diplomat li. Li pa diplomat san rezon, li pa diplomat pou grame si. On diplomat le la pali. Fwa kou fen an pil. Pou detekte salve li diya. Li pap di l kle. Est ke son fason pou yo di nou ke? Etas uni. E... Et San diplomasi li montre ou ke se li menm kap kontrole tout prosesus politik ki gen kontrole e tout apare repressif l'Etat, la polis, et tout servis kansayman, l'armé. Eske fwa sa yo vle di nou ke pa gen afe diplomasi nou la ge bagana nan kol etou? Bon, maki sou <coughs> apre. Mwen ta fwase. Sipon diplomat li gon angaj. Gon jan yo apre ni pale nan lekol... e swa nan wèlasyon internasyonal oubyen swa lèl ap vin diplomat li gon jen ldwe pale ou gon jen apren nipale. Donk lèl la gèl konsan nan menou an, eske se pa dil di nou ke, bon, pa gen, gen voal anko, pa gen rido anko, pa gen an balan... Pa gen ben la... e kache lombrik. Pa gen ben kache lombrik anko, uh -huh. nou menm lèl Etats-Unis, se nou menm kap menè ki kontrolè apare l'Etat, ki kontrolè apare repressif l'Etat, ki kontrole mèm mouvman sosyete a li mèm la pfe a. Yo kle ave nou, dan pi l moun kap gade, a, ba el an sou aspe gang solman. Men, neg yo di nou ke, se yo mèm jodi a la yo di nou, se yo mèm ki mèt sistem nan. Dok, e fon kou aprenn bien, depi kek tam ap dil, m fè emisyon deja, sa gen un an, sa gen un an et demi, ke lè nap pale de sistem, genye dè bagay bon gadi. Genye akteur politik yo, genye de des akteur o nivou de sosyete, alo, sosyete sivil, sekteur prive, ki yo menm genye de pratik ki alè nan avantaj Etasuni. Son parti nan sistem nan. Men sa ki piye porte nan sistem nan foko, e se moun kap kontrole sistem nan. Moun kap kontrol e sistem nan ki palot ke Etasouni d'Amerik l ap fel depuy 1915. E se pa mwen ki dil non? Fouko. Mm -hmm. Michel Soukamp le de dil. Petet ke nou pa prete atensyon ansaman vek li. Mm -hmm. Gan pil lot istoryen ki dil. Mwen mkebe Soukamp mm -hmm. oski. Y aksè vokou plis avèk oudiol, avèk videol. E souper mwen ta le konsam ka mwen fè moun yo onti ilustrasyon. Mm -hmm. Pour Michel Souka, explique que c'est les États-Unis qui mettent système. À l'époque, et suis capable dire sous du valier, même avant Duvalier, c'est l'armée vraiment qui est devant comme institution, était qu'on utilise l'armée. Je dis, il n'y a pas grand-chose qui est opérationnel. Par l'armée la, qui est une homme, qui est bien campé, l'a utiliser la police, l'a utiliser de... gangs tout, parce qu'à la place de l'armée, c'est gang. <coughs> parce que gang, c'est des gens qui ont amélioré. Eh. C'est vrai, il illégal. Mais c'est des gens qui ont mis de pression. C'est des gens qui met instabilite, se de moun ki ka destabilize, donk tout moun ki ka destabilize, ki ka kreye instabilite, li yo ka utilize l. E met sistem nan ka utilize l. Map kwape la, map bou ma e, e avanse, pou mwetounen, pwoske mta eme ilustre pou moun yo de sekans audio mwen de de Michel Souka ka pale de nan ki nivou. Dabor, Negi sit ap defon sistem nan, ap travay pou met sistem nan, e ke nan ki nivou tou. E nek sa ou patisipe nan banou kriz sou kriz ki fe pe yabajom ka avanse ya. Hmm. Ou tante mkonyama ki soud ba okey? Soud ba okey. Okey. E pandan ke wap fay ti rechesh la, gomba gaye ou di ki atire atansyon. Ehehehe. <laughs> C'est question ou étonnée. Oui, même dit peuple là déjà, ça a pas étonné. réseau qui fait ça pas étonné, Marcus, parce que, bagaille, il y a devant nous. Les États-Unis ne qu'à continuer faire hypocrisie. Ensemble avec nous. Il y clé. Parce que, Marcus, en 21e siècle, côté des réseaux sociaux, côté des Internet, bagaille, il n'y a pas même. pas de clé couvrir ça encore. Comment faire pour toi, Nègre Nous dit... se yon se yon denye transisyon ap fe pa vre pou nou met peyi a sou ray e pi ambaje nou tout ULCC yon institisyon serye konsan ap peyi da iti mette yon rapor deyon montre koman trou amap dan konsey prezidentiyel ap boule la jan jusqu ap prezen yon pa kon jom demisyone <laughs> Markus Si nan pe yo la, se kalite, aksyon sa yo ka pose. Dok, a kwa bon? Bon mdrou bagay. Koun ya la, diplomat la prel pe ditan, fe jimnastik, ralev, gro pa. Mè mè san mi. Pou ki sa? Pou ki sa tout pet de tan sa yo? Yo oblije la ge bagay la vif. Se dil doun nan tet pe ya gang, ambase gang, e alo, wisak pase, ki fe mbaka negosya gang nan. Li moutou a tout politisyon yo yo pa moun. Se vre tout. Se yo servis li yo ewi. Ouwa mm -hmm. ou sa mdou la, paske neg yo pat travay nan enteren peyi da iti. E, rappele ou bien, le instalasyon konsey prezidentyel, sa ma akusge, de neg, yo te saksyonen nan gang, les Etats-Unis d'Amerik, eh. Mm -hmm. Lan ber, e yuri la tanti. Saksyonen. Ou patwe yo nan instalasyon konsey prezidentyel? Ça veut oui, dire, vous avez même un représentant dans conseil présidentiel, la clair. Bien sûr. Si Et ça, ça me dout. Si vous me pour m'ajouter, vous dites que vous avez un représentant dans le conseil présidentiel là. Et <laughs> représentant par c'est un moun qui est cité dans le dossier BNCA. Exactement, mon ami. Eh bien, qu'on y a là, l'ambassade n'a pas perdu de temps. avec les États-Unis. i jost fèl nan bou l figou avre sal kapel di, e eh, alo. Mm -hmm. Me koun ya la, le tout bagay sa yo ap pase, Makus, mm -hmm. ou menm an tanke pep, an tanke sitwayen, an tanke dirijan nan peyi ou, ou suppose, pren san ou pren tan pou reflechi pou di, la kote problem nan yi vreman. Pase, an nou klen, m raple m te gen yon jounalist ki te pose ambasade si la kesyon, Fou ki sa les Etats-Unis remè Haïti konsal pasispan edèl matèm idiswa. Paske map klayansan ma vò. Si depi 1995, les Amerike ap finanse la polis nasyonal pou lge kapasite, i pa chanm ge kapasite, la fòm mette an kesyon model fòmasyon an bay polisye yo. Koman fè sa la kayo yo efikas, epi sa la yo yo bay efikas. Uhum. Pa jom ge ase materyel. Yo achete jodi, epi demel kazi. Baye formasyon, rapple ou sa Kanada te fe. E mwen men msede epi le samdi, a, ah, se nou menm ki pou baye tet nou sekurite pou ki sa. Biye ke m kon toujou ap di l'ed, ed sekurite pa met sekurite nou peyi. Le Kanada, le yo te fin chou pou te pren tet misyon a. Kanada vin il zou konsal ap chèche informasyon. Li vin avèk go helikopter avyon, li fè plizien jou an lè ya. Ma kon dise Fredik te gen la akay, li pilot yo tonti Jean Fred, i mette yo nou avyon, il a gen an lè, ap pèti be lè gang an lè. Apre sa yo vin abato, sou lan mè yo fè plizien jou yo pèti be lè gang, nan lan mè, se gen lè se selman nan simitè yo, yo pata lè pèti be lè gang. Apre sa Kanada al fè route li bou lè zou konsa. E sekirite gen an peyi da iti ya, yo pa gen kapasite. Vous bien, le Canada, il a pas de capacité. C'est Aïsien pour dégager. Et puis, dans le même moment, vous attendait qu'il y a des soldats qui ont déplacé, quitté le Canada, gens, etc., pour aller en Ukraine à la bataille contre la Russie. Là, il a pas de capacité. C'est très bien, pas de problème. Il y a grand monde là a pas de sécurité. Et puis, c'est Canada qui joue comme ça. Il a 100 millions de dollars disponibles, Marcus pou yo bay la polis formasyon, pou kapab fe faskare ansanm avek sa ki la. Nan epok la, pot kogue vive ansanm, non? Vive ansanm pot kogue, non? Pase, se nan premier e, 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 ane Ariel Anriori, koman fe ou pa ge kapasite pou edem dan li medya e pou pral ban mwen formasyon pou mwen ge kapasite? Kote mwen pral ge kapasite, sa makis, se menm jan ou gonti moun, Ok? O go timoun, ou diyon voazen, e do ansam avèk timoun. Voazen yon dou mwen bagè kapasite pou mwontre timoun wè. E bil djou kon sa, mapè e pou wè, pou pitit wak avèn gè kapasite. Ki yes, ki pral bay pitit la fomasyon, se pitit li ankon. Ti pral ba li formasyon pou lvin gen kapasite. Kote lpral ba se pou lvin gen kapasite. Moun pa pote deja di mi pa kapab, bil pe kounye la bom formasyon pou mvin kapab. Me se kwa l istwa? Sa sa vle di. E wkoun kote bagay la bel la ankor. Pendan touta an, formasyon sa yo yo ap bay la polis nasyonal, anpil polisy ap kite peyi da iti, a le nan Washington al preformasyon. Ok? Chef polisy ale, chef polisy tou ne se toujou oz etaj uni yo ye. Men koun ya la, ki sa k fe gang yo monte kon sa? Po ki sa jounen jodi ya, yo bezwen sekirite, se pa la polis nasyonal, sa yo ap forme ya. Men se pito, le gang yo ap relep yo di, wap tire, men koman, alo vite, wap <laughs> forme gason. <laughs> oui, wap okay. tek, ge kout bal, ak la polis, fèt atensyon, oui, pou katouj pa travesse. Epi vi te di, pa fatigo, pa fatigo, mab ba ou le janvle la patron. Epi mm -hmm. apel la fin. Nap negosi. Men koun ya la, se di yo dzo, kesyon responsabilite ou se ou pou pral? Kesyon sekurite ou se ou menm ki pou pral? Mm -hmm. Yo pa kabo sekurite? E sakpitris nan listwa? Ki eskap bayi kenya materyal pou kaze le gang? Menm les Etats-Unis sakap diskite ansama vek le gang? Elle dit, elle dit, elle a tout l'autorité, mais qui s'enverse maintenant, qui s'adrige à nous pour le faire. Non, mais mon petit point, m'en veux faire ce soir, je so, dis à c'est que, et de ça, je cherche à comprendre, que me connais tout. Mm -hmm. Et, il y a un problème qui posait par rapport avec force, là c'est que j'ai été pas en résolution pour monter force, là. Et, problème que ni la Chine... ni la ou si, e de lòk ok peyi ki pa nan konsey sekurite a te genyè avèk fòs la, ou debi, se ke, yo pa kompren jen fòs la monte ya. Donk, sil pa an fòs Nasyon Jini, ki fòs liye, se kesyon an sa. Donk, e sil pa an fòs Nasyon Jini, e yo genjou mal pou yo kompren ki fòs liye, dan pil peyi ki pa an vi, mette la jen fòs. Pòs yo pa kon ki fòs liye. liye. La ou si, li menm li gon rezerv, li eksprime lè. Zou, li pa kompren kwen ap monte fos pou al batay kon gang, e pourtant, Haïti son peyi ki indépendant, ki gen l'armè, kon histò avèk l'armè, ki jan pou priorité a sepa, remète kampè l'armè da ha Haïti sou pie, pou batay kon gang. Le, li pa ka kompren kwen, koman la Haïti fè gen l'armè, ki kon histò avèk l'armè, son peyi ki suppose gen l'armè par apwa histò avèk l'armè, pou pa se pabli nou pren l'indépendans, Et avec les armes. Nous prenons indépendance avec et grâce à l'armée qui te défie, puis nous avons un moment. Donc, nous avons une histoire avec l'armée. Nous sommes peuple de guerriers, nous sommes un peuple de combattants, nous sommes peuple qui croit dans armes. Comment ne fait pas l'armée? La Chine même nous exprime clairement, nous les dit que pour qui ça c'est toujours les États-Unis, sous dans zone États-Unis, E Et koman Etats-Unis fè situasyon rive la? Ki te situasyon rive la? Eske ya iti pa gen la polis? Eske ya iti pa gen l'arbe? Dans un sens, la Chin avèk la Rusi yo, mèm yo preske mèm kote. Ki vin metè, mkabab di, on ti dout nan jan Etats-Unis vle avansè avèk fòs la. Etats-Unis tarè men pwetèt pou lte vin niwi, oui? Li ta remen ke Kanada akompanyen li. Da yon e moment wè li di Kanada pren devan. Kanada di non baka pren devan. Pse ou men wè pren devan. Men Etats-Unis telman konen la lontan. Li fel deja. <coughs> el pa bay rezultat ke tout moun tabaten nan. Porske, menm si yon moun ap di ou konsa ke et, Etats-Unis te vini, li kaze la ou me ya, li, li suive, et, li anteni avèk ari se li kaze la ou me ya. Men apre sa, polis ki ou mette kampè sou pi ya, ou pa jouy pi zemè pou ke polis la fè travay li, profesyonelman. E, Même si tu as considéré que c'est PHTK, c'est un régime qui retourne dans ça, mais les États-Unis vont jouer tout la donne. N'importe quel jeune viré là, les États-Unis jouer dans ce guerre là ils impliqué la donne. Et c'est ça. Et la Chine et la Russie ont dénoncé. Donc, et je dis à États-Unis, là où elle est en train l'armée logiquer, où elle est très réticente, elle peut pas le bourrer la donne. Malgré tant des ministres de défense là. Et, et Marc-Antoine Bertier lui-même l'a parlé de, par bah, contre, où sont les in informations Foucault, qui est publié pendant ce maintenant, 20 000 soldats que ont projeté formés sous 5 ans. Donc, par contre, a c'est logique de continuité de l'État, mais information sortie, sorti, les ministres ont publié, les vulgarisent, nous avons gagné l'armée de 20 000 hommes Ok. Qui est-ce qui a ou une formation? Et bon, même Mounio, états unis Canada. <rég swells> Et la France à un certain niveau. C'est bien. C'est toujours le même triangle. Qui <coughs> donc? Les états unis où elle parle la monter de l'armée, elle monte bus là ou l'ivre l'armée, ce n'est pas de gêner de cœur. C'est pas. Et pas le dire, non. C'est parce que, en pression, la Chine, la Russie, et je crois qu'un autre pays qui est dans le Conseil de sécurité, qui dit aux États-Unis, il n'est pas normal que Haïti, en 2024, 220 ans après l'indépendance, pour ne pas gagner là, mais le camp bataille contre la Kaili, et il dit eux mêmes, yo n'y a pas de soldats paris à bataille contre Gang en Haïti, yo a pas de intérêt dans ça. Ah, Marcus, un soldat américain, regarde-moi de quantité d'argent ça a coûté. Il n'y a pas de intérêt dans ça. Qui est a au là-dedans Yo pa efektivman ga som, eske se Amerike kap ka mouri? Non se pa Amerike kap ka mouri. E ma kler se ma vo, sa ambasade a diya, moun parol mal non? Pase se pa jodi ya, les Etasini ap negosya terorist, non? Nou tout kon sa. Pase ma kler se ma vo, Makis, menm nan mouvi ou kon ap gade, gen de bagay yo kon, kon, kon mezo e fe, yo negosye ou negosye ou. Oui. Se negosye ou negosye, ma kler se ma vo, pa ekzopsi gen Jeolimpik kap fet la karyo, Yo oblije chèche, padke sou kom si Sistem sekirite yo Yo pa, nan yo negosye Si go bom ki vin tombe, tout moun sa ou vin mou Sa ou pral dilemou de ti ah, ah, ma, va, Yo negosye kareman Ge kote yo pase, yo negosye Mè kounya la, nan sa ka pase nan peyi da iti Se pou moutrou, ankon ou lot fwa Sa nou pou n'degaje nou mm -hmm. Se nou mèm ki pou degaje nou Fè sa nou ge pou nou fè Ou te touche yon point ki ekstremèman éportant Kèsyon fos miltinasyonal la, la Chine ansanm avèk la Ouissi pa komprenn jan l montè. Mè, ni la Chine ni la Ouissi tout, yon ka pa komprenn jan l montè, mè, tout peyi set entereyo yon ap chachè nan lot peyi. Mè, konya la ap posè tèt ou kèsyon, se ki sa chèf nou yon demandè. Non mè, la Chine talè oui, fou kou, wè la, mwen sa importè pou mda fèl, pou moun yo komprenn tout. La Chine ak la Ouissi, Vous avez bien aimé Vinla. Claire. là il y doute dans ça. Parce qu'il y a besoin d'étendre l'influence dans les Caraïbes, là, tout. Si vous voyez, je vais ou on la Russie, on va ambassade. ou On la Chine présente. Gon va ben l'autre pays dans Caraïbes, là, et la Chine, et la Russie présente. La Russie présente à Cuba. Dernièrement, là, sous-marin, la côté, et Cuba. Oui, oui. Ils font une démonstration. Nan... Nan, nan moustache Etats-Unis la, ki pa ka diyen, poske se Cuba ki invite el, si ou pa invite la Rusi vin na ka ou pa pren disposisyon, pa ka vini, se ou pou pren disposisyon pou l, vini, e la Rusi, sütou Vladimir Poutine, se pa flam apvo epou lino, poske tout peyi imperialiste, imperialiste, que se yon kesyon entere kap defan, Vladimir Poutine son negre, Li pa menm javè kou moun ne kichita kap fè post, kap fè, kap fè, pou publikasyon sou rezo sosyo. Sou net chak jou, li nan on liv histwa. Misyè gen le sens de l'histwa, misyè konen ke, debi l'independans, la wisi te genyen, on rapor avèk si Haiti. Kler, se pwemye pe, yi konen rekonen l'independans Haiti. Ki wè konen, lè sa pot konen. <coughs> la wisi pat jom paset ap kon Vladimir Poutine, Deux sèk apre. Sa ve di la Vladimir Poutine gen le sens de l'histoire. E la Chine li men, li genye des ambisyon, li vle entri an en gran moun nan zon Karaibla poske l bejwen de nouvo marchè pou le tan tatakul li kom e marchè ekonomik. Wap wè li prezant Republik Dominikèn, wap wè l prezant Sonsei de Zile, wap wè l prezant an pil ti kote nan Karaibla. Se poske yon ouve pot pou yon. Men nou men, e Haitien, se nou pou gen de lider, se nou pou gen de mounen klas politik lan, ki gen ase de kouraj, ki ase Le, de kouraj, ki pou ouve pot pou la russi ak la chine. M konel pa fasil. M konel pa fasil. Men, se batay sa yoi, kap fe de gwo lider emerje. Se sak pou bayan se yoi de neg. Se so pa vle pe ya. Elik pou, elik a bon. Dok, sa ou se go anje diplomatik, jeopolitik, menm politik tou ki kak kouzen lan moun, ou se yi dou dirijan. Kler. Fè pe, imande sa tou. Si nan yi bouke le tepe, vò se nan yi bouke le fè la ou se apotre la kaili, nan yi bouke le fonba yon bab bab Etat-Juni, tout moun sezi. Mise filmè sekuri te la kaili, Etat-Juni pav le ofisye li antre, li djou ke se dwa zi men kap viole. Mise di ba yon problem? Mwa l chèche de nouvo partenèr. Une oui. première action que nous avons posée, vous avez dit, Foucault. monsieur, il y a un dirigeant qui a plus moyen de moyens d'entrer dans le pays. C'est le prince du, et, et, et l'émir du Qatar. Yes. C'est plusieurs milliards de dollars. Déjà, avion que monsieur Monté à jet privé, monsieur. Mm -hmm. C'est des milliards de dollars qui donne pour sécurité, pour gérer pas compagnie. parce que vous avez un avion en et puis plusieurs autres avions qui ont sécurisé pendant l'air. Donc, monsieur Atteri, dans l'aéroport et San Salvador, il vient passer tant la caïna et bouquelet. Bon, bah, on ne pas comment ça, ça veut <laughs> dire. Les militateurs débarquent San Salvador, ils dormi, ils mangent, ils boit, ils font jouer. C'est <inaudible> avec l'autre puissance. que Nous ne pouvons pas venir pour une sécurité même là. mais sécurité. Donc, c'est un pays moun ka <inaudible> que le monde a fait confiance pour venir. Quand on ça que bouquelet fait ça. Ils baissent le pays ont crédit auprès de l'autre pays. Et ça, Boukele, t'es qu'à mouri pour lui. Et Marcus, Marcus, gon bagay pas ce dit qui très, très important. Et gon action le posait tout, ça n'est important toujours. Parce que, qui ça le fait d'abord, c'est se mettre la sécurité, c'est risquer le risquer. Il ville sous table là, parce que, lorsqu'il dégroupe gang les gangs qui battent dans l'espace, où les Américains ne sont pas en contact ensemble avec les gangs qui battent tous les gens dans le pays. Où ils en contact Organisasyon dwa moun yo pat kone yo tap rekwite ti moun rentre nan gang, woy yo te kone. E wakon yon nan bagay li fe ki bel? Nasyon zinite di yo bali si por, pou l deti le gang, yi di non mersi ma prete, antre nou nan prezout problem nan. Pase ki de problem ou ge lakay ou, jan nou souvan dil, rad sal ou bien lenj sal, se la an fami ilan makus. Ki mm -hmm. de bagay kap pase lakay ou, moun de yo vwazina yi pa kakone.

Oui. Pase, lo finman jè manjè sa Itè tou yè ven anvantou Sa kapabre te yon repou wach Pou pou jiska skou rentre batè mm -hmm. E eh, eh, na yi bouke le kle Pou l'arive mette Sekurite lakay li Gè plizye aksyon l'poze Li ma re chef d'état Li mm -hmm. ma re gros fonksyonè Li ma re ti soldat piti Et organisation doit appeler les pépèpes pe dans le monde entier. L'idiot que j'ai gardé. Oui. Les autres, ils ne m'entendent pas nous comme ça. Mais je vous le dire quand les maquettes sécurité, monde gens qui vivent dans les radios, me permettent de vivre en paix, Ouais nous, finalement, de Est-ce que ces gangs nous remettent ou bien ces populations, nous besoin de protéger vraiment na t dit Je ne veux mourir. Déclaration, monsieur. Mwen pa vle mouri. Men mwen pa pe. Mwen pa pe mouri. Tade bien, Marcus? Mwen pa vle mouri. Men atensyon, mwen pa pe mouri. Ou ka toujou pa vle mouri. Men pa pe mouri. Mwen mzou bagay, loun ou ge. Ou a sa mzou la, loun ou ge ou ka mouri. Ou pa pe, se paskou pa pe mouri ki fwo al nan ge ya. Men sa pa vle di kou vle mouri. Mais ça, le fait déclaration Et puis il dit comme ça raison qui fait que moi pas peur quel que soit ça qui t'est capable arriver c'est parce que voulais pas quitter sous nom passé en tant que président mon pas de fond bagaille pour m'améliorer situation pour me changer situation mais pour qui ça la bataille Bien sûr bien sûr Qui donc et eh, faut que nous comprenne. Jody, nous pas en train de dire que et eh... Fon fache avèk on pèp. Fon fache avèk Amerikèn. Fon fache avèk Kanadyen. Fon fache avèk Ekwatorien. Fon fache avèk Kolombien. Il ne sagyi pa de sè la. Sa ki importan jodi ya, se ke gomba yorele nan politik an relasyon internasyonal tou, l'ekilibre. Ou mi la teori de l'ekilibre. Ki vle di ke mgon peyi, mgon l'Etat, Fòm bay l'Etat sa posibilite pou l'kampè e pou l'dil avèk tout Eta ki nan entere pal. Se de sa nan pal le jodi ya. Donk, fòk nou metton l'Eta kampè ki kapap deside la byan avèk moun ki l'pantaje menm entere ansama avèk li nan tel mouman. Par eksemp. O moun gen apareme e Erdogan ki se prezident la Tiyuki Mè, Erdogan li mèm, se, se entere peyi lap defon. Jodi a la, se Ameriken ki ka lede de defon entere militel. Libyan vek Ameriken. Deve mè sa ou si ka edel defon entere militel. Libyan vek e, e Ameriken. A le, si se la Chin ki ka edel enterel. Entere Libyan vek la Chin. Jodi a ou di, si misye si se kouto plizye bo, mè, se sa mèm ki je dekilibla. Se mèm jan, ou son moun foukou plen zanmi. Mè, chak zanmi dwe gen tampay yo. ou pas quelqu'un de amis et puis ou ignorer plusieurs autres amis. Donc chaque ami doit combattre avec le un moment donné. Ça, c'est extrêmement important. C'est ça de dimension une dimension pour nous gagner. On peut pas boucler les doules parisiennes pour aller avec les États-Unis. Mais si on va avec Canada, Qui ne les un parallèle américain. li peut se voir et mkwe, peut Alejandro qui est question affaire intérieure États-Unis. li resevwa de lot ofisyele, poske gen bon ofisyele Ameriken, tokou e, e, responsable Departement d'Etat, M. Pajamblevini, poske l'estime ke Ameriken te kon posisyon kont Salvador, Anthony Blinken. Men, yo voye de lot moun, e M. resevwa, M. di ke el pa yon poule anvek Ameriken, li va yon poule anvek Kanadyen, li va yon poule anvek Fransen, men li dwe permette ke Salvador ka byan moun livle, an fonksyon de enterey ke lap defan nan mouman an, se kon elide sa ou moun genyen, ba man de bougon li de pou al zi ou mse de goch mkote Ameriken, e ba san li. Fok, dayo kote Haiti ye a li men. Li stwa ke Haiti li men ni genyen, li dwe permette ke li gen posisyon sa. Haiti dwe gran moun pou biyan moun li vle an fonksyon de enterey ke lap defan nan mouman an. Klen. Se sa ke nou bezwen. <coughs> Jodi a se Amerike kapè de nou an mater militer. OK, l nous, elle ne pas aider nous, je ne t'aime pas aider nous. Cherchez l'autre. Cherchez l'autre. Si c'est la Russie qui a aider, nous, n'allez contre la Russie. Même qu'on n'est pas facile, parce que, en relation internationale, zone d'influence. Eh bien, Mathis, c'est parce qu'elle n'est pas facile, même vous, lui. E zone d'influence américaine. Je ne peux pas faire un tel là. Un pas pas rentrée. Ça, c'est une réalité. OK, mais qu'on a là. là. Mè kounyan la, se pozisyon pral pran pou jwen sak bon nan men lang. Pase, map kli ansan avon, goun pa ket lot si peyi ki sou kote nou, les Etats-Unis domine. Mè sa pa vle di, page sekurite la kayo. Sa pa vle di ke mizè anan nivou sa la kayo. Mè yon nan bagay pou nou chanje la kay pa nou, paske map kli ansan avon, Dominique yon reme peyi, lap manje, lap bay, la lot, lap bay lot la mosso. Mè dirijan a yisi yon page mentalite sa. Depuis le film passé, qui t'aimait le avec l'autre C'est ça oui, pas bon, Marcus. Parce que ma clé en si nous ne payons pas à qui pense pour 12 millions d'habitants, la situation ne pas changer. Même s'il a quitté le pays d'Haïti, la Laouissie, la Chine, il a besoin la maison pour la tête, il a la maison pour la tête, il ne pense pas pour l'autre Haïtien. Parce que ma clé en même après la question esclavage nous tombons dans la liberté Sa te toujou egziste. Yon esklav ap, ch ap chèchou lot esklav ki pou fè esklav li. Ou ka kompren mentalite ya. Ou mm. haisyen, sa dem bien oui. Ou mm. se responsable, ou te passe senateur. Ou bien ou te passe magistrat. Ou liye ou te bataye. Travaye pou chak sitwoyen an blok la gen kou ran lakay yo. Bon kon son fè? Ou aranjè ou, la jank gen yon wach ton groj generatris met lakay. Wach te pil panosole met lakay yo. Ou kon pou ki son fel pou lot yo pa gel, pou ka chayi sou yo. Le la pli ap tonbe ou pa se jeneratri sou, touti medam ki ge sou katia pou ka kouche yo, pou ka bayo kou, pou ka bayo enerji. Se sa wii. Oui. Ou pa konse pou lot yo, paske defwa moun yo, moun yo pa, pa me malen an ling sa makus. Kitè m ekspliko. Papa m toujou dim. Si ou pa batay pou moun ki nan entoura jou, bie ou pap ka bie, wavin ge tou ap chayi sou do, wap rayou. C'est comme si travail, me réfléchis et c'est ça qui sont l'idée tout. L'idée à son visionnaire. L'idée à c'est pas monde qui seulement ouais intérêt mais ouais intérêt collectif là. c'est l'idée, l'is c'est sénateur. Se Au lieu que le bataille pour en négue out il préfère acheter une gros machine tête bœuf. La passe netrou dlo a La voye la bousou moun yo ki page masjina Moun yo pa kaparayou, yop rayou Men si ou te fe out la E pou achete masjine tet bef la Tout moun tap ge aksen, se vwe ki yo pa kachete Mim mak masjina avor, mi yo te kapar Bashton tipiti Ou e selman pou tet ou E sou sa diya la E za fe Lide a An pil lan nou Petet pa kompren ni Petet pa sezil bien men goun gwo diferans ante li de avè ki chèf. Eksaktèman. Ma bon chèman trè simple. Mm -hmm. Ouè li de, alò, chèf la d'abord, li toujou vle ke se li mèm ki pou devan, goup la deryè, de kwa si l tombe, goup la tombe tou. Klè. Paske lò ap mache, se devan ap gadey. Ou pas qu'à progresser dans le marché pour derrière Donc si on a une position, c'est au devant et puis groupe là derrière c'est groupe là voilà, qui a besoin une position de chef. Ça veut dire la kap sa, que c'est groupe là-déje Des qui ça, c'est que dès bout tout le monde démotivé. Non, ouais. l'idée, groupe là devant lui-même l'idée L'idée parce que route là, il a défini stratégie. Et c'est lui-même qui pourrait éviter que nous tous tombions dans le trou. Et une avantage qui est dans ce schéma, c'est que l'idée est de li permettre chaque monde capable d'évoluer. Parce que le connaît n'est pas seul le Et nous, chaque déjà parlé pour avancer parce que nous avons déjà une route déjà. Donc, il faut faire très attention. Et ces dimensions là on ne ben peut pas gagner. Ouais, ouais, ouais. Toutes les deux peuple devant. tout les chefs peuple derrière. Toutes les deux mettent peuple devant. Ils mettent le peuple devant. Toutes les qui ont le chef mettent le peuple derrière. Et comme si le depuis qu'ils là peuple n'est pas là. Je vous ai dit dernièrement qu'il y a un problème avec Jean-Bertrand. C'est une chose que je ne sais pas vraiment. vous comprenez très bien. C'est là que j'ai mis si dit le film pour un coup d'État 2004 2004. Monsieur dit que l'elle pas là. a fait noir la journée, couleur nuit. Ça veut dire, monsieur, son super-chef que l'éteigne, depuis pas là, le peuple n'a pas dû exister. Alors ce qu'on est qui est leader, qu'accepter que s'il n'est pas là, le peuple a à vivre. Et là continue à vivre. bien Parce que le quitté pour le peuple Alors il quittait quitté qui pour continuer à orienter le peuple Tout ça, l'ouverture, c'est ton leader. L'eau par la Toussaint, il a le message là. Exactement. Et puis, il y a plus de problèmes. L'eau la Toussaint, que l'eau pral la le Toussaint là, parce que la Signe en pile. Oui. Ne, le, le, de ça, parce que n'est-ce pas, nest Une pas? On fait que l'eau pral la Toussaint à la velle. révolution finie. C'est pendant pas Toussaint prononcé et mot sa Ça veut dire, l'eau yon Ça veut dire, c'est tronc, pied bois seulement. Mais la Signe n'a pas songer que l'eau en pile. Et ces racines n'ont pas permettre mettre qu'on pile l'autre poussée. Donc c'est ça pour nous comprendre. Je dis y a une grosse différence entre les deux. Avec chef, nous qui sommes trop super chefs, nous manquons les deux. Nous manquons les deux. Donc c'est ça pour nous créer, jodi a beaucoup plus. Les deux, ce n'est pas un monde qui cache dans le monde, qui a volé les pipi, qui a fait le pouvoir, qui chef cabinet, qui a fait le faire à droite, qui fait le faire à gauche, non Et pas ça, non On li de jo di ya, nan sanye la, son moun ou bi, son gason bi yon fom ki kakampe ki di bon, nan jwet sa mantre la gen mouri la don. Oui, yon li de son moun ki gen karakter. Oui, gen mouri la don, e sambalman e kom dosye sensibyo, la don yon gen a fe insekurite ya, fom ka fe de chowa ki pou souke moun ki abitue la, ou ki nan sistem nan. Tokou, e... Jwen souverenite par rapport avèk fòs de sekurite nou yo. Li pa normal ki Etasuni, ki le Kanada, ki la Frans, yo pran bab rayo, apare represif l'Etat. La justise, alò, la polis, l'armè, tout lè la servis de renseyman, se yo mèm. Poutan 32 an pa gen rezultat. Akis. Fwa gen yo moun ki vin na ki di, an eseye, an lot moun. On essaye de l'autre partenaire. On essaye de l'autre monde qui dispose, Parce que wa, tout le monde a souffert là. Il y a des gens qui sont nous de côté. Il y a des leaders qui sont capables de sortir dans ce ça qui pour venir de côté pour demander une coopération. Où est-ce que ge nous avons une coopération Où est-ce que nous avons bousculé en jeu géopolitique qui est dit que de l'autre côté Mais c'est dimension pour gagner. C'est dimension pour gagner parce que les États-Unis n'ont pas de cadeau. La France n'a pas de cadeau. Canada n'a pas de cadeau. Canada, lui, même, est plus souple parce que généralement, c'est les États-Unis qui suivent. La France, l'est est plus facile pour mettre le haut toujours parce que lui-même, tous les États-Unis qui suivent. Songez bien, 12 janvier arrivé, la France l'a envoyé aux États-Unis. Mais elle n'a pas foutu s'y entrer sous sol là. Non, non, non. Canada l'a envoyé aux États-Unis. Il n'a pas foutu s'y entrer sous sol là. États-Unis, pas d'accord. Il n'y bon. Bon. a pas, pas ça. fin bon. d'entrée. Il n'y a pas de possibilité pour. Et la France et Canada d'entrer. Exactement. Et la Chine, te tout bréal. La Chine, te. Anpil moun ap an oui? pari Chak evenman Dramatik mali wè ki ive nan peyi ya Etasouni di non Fermè tout aroport Bloke tout aroport Bloke tout port Elè m fin rentre pou m kontrole An nan Lè sa se mwen ka di kote Intel brale Kote Kanada brale ki te la France brale Nae, nou, tout, nou tout se ti konkou E a fe nou vin regle eti vol Eti vol nou nap na fe Fon ti pose Mè se mwen m ki dan zon nan L'Ameriko, sa Amerike, fon pose mesyu. Pon pose. Makus, kon baka ki ekstrememan impotant. E sak fe, Haiti, na kafou nou rive la, kelke so ajan sa ye, fon gen bon lider Makus. Moun lider, moun ki gen karakter, moun ki gen vizyon, moun ki pa pe avanse. Yon lider, li di sa, se sa kap fet. Li di sa, se sa kap fet. E la lider a fin dil, li pa jastrete el kwa ze bral, li toujou prende van. Son moun ki toujou ap chèche solusyon. Nge tel problem, mal koto, mou komanse. E moun ki li de ap atan, se moun kap vin pote bali, li komanse avanse. Mm -hmm. Li gon proje, li getan komanse avanse la da padan ke lap chèche lot pot de soti. Si lwa l pa ka fin reysi pou kont li. Si lwa goun moun kap pase l nan betis tou, lap switch, li prale non lot. Baz pou la le chèche supo. E komon te ka kompran ou geye binu nan peyi da iti, Marcus? Pou ki sa ou te kreye binu, raplon? Me, binu te la, se chak jou pi plis, misyo yo te geye yan. Misyo yo te geye nan peyi da iti, chak jou pi plis, nan sayo di yo ta pote ameliorasyon, li vin pi mal. Mm -hmm. Kompran bien, li oui? vin pi mal. Si, Markus, gwo moun kap ban medikaman? Mm -hmm. Ou se dok tem, man lakay wap ban medikaman mgo problem? Chak jou kap pase, ka vin pi degenere pi, wap fe mwen fe examen, mwen vin komprenke, mwen vin tou nou kliyen pou, se pa kesyon santem wap jere vre. Men se tout anton mwen vin pi malade, se tout anton mwen wap fe plis kop, se deche pi wap deche pi yem. Mgon mm -hmm. chwa pou mwen chanje medse. Eso wa samzou la. Fwa mi chanje met ti. Exactement. Mette. Si debi 1900 jamè, les Etats-Unis abaye la polis. Formasyon la polis pa chanje kapasite, chanje met la. Mm -hmm. Fwa la koub. Si mini la, kesyon, yo, mm -hmm. la justice, se pou kesyo reforse estitisyon leta yo, kesyo la justis et cetera. Exactement. Vin de plis en justis, pou fè respekte dowa moun, fè Haiti tou nou eta de dowa, an ba je bini la 7 juye 2021, yo asasi nou prezident an dan chanm la ka e li, ki wò, sa bini ap fè nan peyi d'Haiti? Sa yo ap fè la? Pou ki sa yo la? La je sa yo ap mou lesu do peyi d'Haiti a pou ki sa? Me fò kou kompran? Lò wè mè mwen mè mèm defwa mdi ket mwen organizasyon antre parentez nan peyi d'Haiti mkon pou ki sa? Masse, Si ou la pou ede mi chanjon sityasyon, mwen bagay la vin pi grav, mwen chen ma diket, fòm met komde yo, oh, papa. An ba, an ba, se kapap se ou mem kap miltiplye problem nan an mem. Koman te ka kompren pou peyi, ge gang kap bay problem. Ebi kounya la, pou le bon plezi, ou tan de, e, e, a helikopter yu, wen tap volen nan bazgan. Ou kon sa yo apote? Lò tan de kesyon edi manite. Ou kon sa grav la? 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 Ou kon sa Ils ont fait, sur un paquet de pays en Afrique, ils mm -hmm. ont montré comment des organisations internationales, des ambassades, ils ont fonctionné ensemble avec des gangs qui ont baissé le problème. Et dans l'espace, ça y quand des gangs ont des soldats étrangers là, des représentants diverses autres pays qui ont négocié ensemble avec chef gang, nan, et puis, ou a joué. nan mèm espasa ge de mine. De fwa se lò, de fwa se lòt bagay, tout gaz, etc. Mè, mm -hmm. tout sa yo ap fèt devanje nou. De fwa ma pose tèt mwen kèsyon, Markus, eske moun kon vive san sevel? Mm -hmm. M kapa pran, pa ekzamp, dirijan Aisyen yo. Eske, depi neg la rentre nan l'Etat, gon, gon kote yo pase yo beye l, ou bie, yo fwou yo fwou e ptèt li nou paket aparey? epi yon retire sens li. Eman kler seman avon. Politiche ouais. kito den ap pale kose sa la ou. Kon sa yon ap diyo, e nouk fwe, nouk pa komprende yon gasan. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.